an bon matadò, m pa ka kòch, ou twa fè yo pa ka gòl, rale kò, m ka fò sou san pa galkòl, beat m ap ponpe sou li a, ou deja wè li pa ka mòl, pa ka kò, wi sa se bon parabòl. Si w pa gen don se nòmal pou tout plan yo echwe, pa fè stil sou kochon koz ou konnen echouye, pote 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 banm ti rapè yo pou m fè on ti kremasyon. Men kote nèg yo toujou? Ouh, nan solèy nou. Nèg la m byen kontan lè bagay yo desann la, m manje alèz, nèg ap gra. Fasil. Se sa mwen fè ak chak son. Rap banm sekrè li nan cheve l m koupe li kou Dalila. M Dalila. Se sak fè m ap rap tèt kale bon kite l tèt pale. Gadon nèg mesye, pou dat sa, kote? Yo, m t ap mache nèg, ou konnen m pa ka mache vit men. Solèy la cho. Yo, m sèlman grangou la piti. An palan de sa menm, banm fè yon ti bagay. Ou konnen lè nèg damou? M konnen sa. Nou fè la ti fanm lan nonm la. Yo, m bon sou ti ledi a, men. Konnen ou bon, yo pa ka bon sou men pye atè. Yo, e m damou tou. Se sa pou di a. Bon, se youn damou, se de. Ou konprann non? Konnen sa, wi. M plis renmen fanm, sa vle di, ou wè ti ledi sa, m gentan wè bon fanm tou fasil, ou konprann non? Sa vle di, li pa fasil. Nèg pap ka pran nan men. Sa. E m renmen anpil, wi. Ay, on ti kè m, on ti kè m, ou konprann non? Ou di ke se konsa, ou konn fè tenten toujou. Ay. Lè fanm fasil, e pa paske li bon, li pa bon pou ou. Men lè fanm pa fasil, tankou ti ledi a mwen monte a, li pa fasil. Ou konprann non, li mete dan, anmwey pawòl pou ou. Antouka, mwen m renmen anpil, serye. Men Toto pap vini la. Toto. Oh, ti mayo blan l ap woule kounya ou pa wè. Men Toto ap vin anba. Bon, monchè, mezanmi, avan ou pase. Kòman sa ye la? Dat sa men? Ap dat m la non. Trajè a long men, m te gen bagay m t ap fè lakay la. M t ap gentan rive la anvan nou. M t ap gentan rive la byen dat monchè men. Tan men, e tan. Sa k fè sa men? Yo, m gon blokis nan wout la men. Kòman sa, kòman sa? Mwen m ap vini m pa jwenn blokis. Machin kanpe. Tande misye. E mwen k ap di w, kite m di w, machin kanpe ti jèn, machin kanpe. Yo, gon sèl fanm ak gon sèl bouda men. Sikilasyon bloke monchè bon m di w. Chak dèyè fanm nan li blaze tout moun nan wout la men. Ou poko anyen la, kote ki gen pi gwo blokis la, m gon ti koridò bò lakay an. I gon nèg ki rale gen nèg ki pipi, nèg la gou sèl madougou m pa ka pase ankò. Madougou wi. Madougou wi. Konbyen di wi nèg men fanm li pa ka pase non. Se yon kote kaka n ap voye anlè la. Mwen menm nan mesye wè la m gentan twò damou la men. M gon nouvo ti fanm wi nèg. Fanm ye la. Yo. Ake Rihanna m renmen. Fè lè misye. Fanm sa men m gen 3 zan, depi m gen 3 zan. Tann mwen, mwen di w ti bagay, misye pa menm fè lanmou ak li. Bon lòt jou m fè lanmou ak fanm nan monchè. Ki kote, ki kote w fè lanmou? Ou vwayaje? Wi monchè m, sa vle di si m ap fè yon rèv tou m fè lanmou ak fanm nan, e pa lanmou m pa fè? Ou poko konn anyen la mesye. Se pandan m al lapèch lòt jou ake gran papa m. M voye zen an fou! M kenbe w reken. Rale! M rale! L ap rale m, rale l ap rale m. Lè mwen sa m fout sèl fòs m nève, m rale misye mete deyò. Men la ka make. Mezanmi! Is not even speak when you, manman mwen gen m pa banm. Mesye! Mesye! Ki bagay m ap tande mesye? Mande bouch m male. Anfen, bon sa k pi bèl la nou pa t konnen. Lòtrejou granpapa m chita lakay la konsa li gon grangou mesye. Sa y fè? On lòt gade m tande, hwink! Woy! Lè m pa mwen, houp, group, on gode dlo li voye ale. Se pa pou ki fè sa? Li gen kè fè sa. Poze nou, poze w piti. Tout sa nou di, ou di yon bagay, misye di yon bagay. Chyen manje nou tout. Ban m ke, mèt mwen Bay keno. Bay keno. Mesye, manman m voye m achte 10 goud marenn nan. Kote w konn li voye m? Li voye m achte lenbe. Non, lenbe m ale yon bèk a monchè. Van. Chapo m nan tèt an m, dwat e gòch, m ale. Lè m ap desann mòn nan, yon gwo trelè k ap pote bay siman ap vini menn. Woy, sa w fè? Ou fout tèt ou anba? Non, monchè! Ou pa mouri? Non, non! Sa w konnen m fè? Li kwense m cheri, m kwense l. Woy! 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 Bon, sa k pi bèl la, ou poko janm konnen. E lè m rive, tout moun mete de men anwo tèt yo, pase m woule yo, gade yo, m trele anba mwen, m kanpe m ap ri.